M bezwen moun ki sot Ayiti resaman. M bezwen nouvèl ki soti Ayiti. Ye, paske yo di m gon kowona k ap bat Ayiti la nan moman. Yo di m kowona pwisan sou tèren an. Kowona se. Tankou yon kowona nimewo 2. Kòm yo pa t pran nan premye a, yo voye yon dezyèm pou yo. Mwen m tande nan, m te fè yon ti branche yè swa, epi m te gade, m wè mesye Maten Deba yo k ap di lopital yo pa ka pran moun ankò. Lopital Mibalè ke l te Centre hospitalier Saint-Luc, yo pa ka pran moun ankò, yo just satire, man. Sa, yon ti kras, m ta ka di w tèt chaje. Bagay yo tris. M ta eseye, m ta renmen pou dirijan yo gentan fè yon jan yo sène kowona pou pa kite l anvayi moun yo twòp, paske pa menm gen lopital, pa menm gen resous anba menm. Pou si bagay sa pou an, si yo pa eseye gentan gen kontwòl li la, nou ka peyi pèp ap nan cho. Ap gen plis dega k ap fèt. Ka gen anpil dega k ap fèt la. Dega yo deja fèt, si se pou sa. A di sa, mwen gen papa m anba toujou, monchè. Manman m anba, manman m kòmanse granmoun. Yo plis vilnerab toujou ke tout moun. Men lajan nèg yo gaspiye, mesye. Lajan Petro Caribe gaspiye. Tande jan misye ap chè li la, se peng, peng, peng. Ou pa ka jwe avè m. Anpil lajan gaspiye pa fè lopital e kowonaviris la ap fè nou wè enpòtans lopital gen. M pa kwè, m pa janm tande yo pale de lopital jeneral. E ou konnen anpil moun p ap menm ale lopital pandan kowonaviris la. Nope. Grenn moun ki chwazi ale yo, m tande gen kote ki kòmanse fèmen pòt sou yo. Pa gen priyorite, man. M pa konn kote ou prale. M gon patnè m la dènyèman ki sot anba. Misye di m li pase nenpòt, manman l pase nenpòt 3 lopital anvan manman l mouri, man. Men m pa konn si, m pa fin si non si afè kowona, men misye di manman l pase nenpòt 3 lopital anvan. Tout moun, yo, bagay yo tris, man. Ale, zo gen kòb. Ay, gen anpil moun dèfwa, kòb la konn nan, men yo pa jwenn swen nan lopital, nan lopital la tou. Yeah, peyi sa, I don't know, ou prèske pa konn sa pou di. Non, men m toujou di, mwen di moun yo, Ayiti se yon peyi ke tout kondisyon reyini pou m mouri avan lè w. Se yon pakèt, gon moun ki toujou di se yon pakèt mò an vakans. Yo fè nou tounen yon pakèt mò an vakans. Kòmsi peyi kondisyon reyini pou mouri avan lè w ap viv Ayiti, man. Ebyen, men nou pral lage wi la. Men konsa tou m jwenn anpil tèks. Gen moun se maten an la m fin finalize afè fèt manman, kote nou t ap bay yon ti konpansasyon pou fèt manman a kèlke moun ki te rele nou. Pou nou t ap bay yon ti konpansasyon. Gen moun se maten an la m resi fin avèk dosye sa. Tèlman moun ap, ou konprann? Konnen nou yon ti jan nou pa t gen twòp tan avèk sa. E maten an la m fin ak dosye sa. Monchè, m gen de moun m te sipoze fè, m poko janm fè non. Gen moun tou ki, te gen moun ki t ap ban m yon hard time la, paske y ap di nou pa serye, de bagay konsa. M oblije di moun nan, e pa sa sèlman n gen n ap regle. Se pa yon djòb nou gen pou nou fè sa non. Donk, gen de moun tou ki pa mete presyon. Kòman New York ye? New York City. New York pa mal menm, non, nan moman la. Fè yon tanperati pa tèlman mal, moun yo ap pran lari alèz. Epi konnen, aprè si ya sekwe peyi an, si ya sekwe state la pou wè plis bagay move, pou plis bagay ouvè. Gon fenomèn New York la menm. Pifò biznis ki te ouvè, tout biznis yo lè w pase bò kote wè, se yo fèmen, se yo la pou lwe kounye a menm. Yè m ap pale yon nèg ki di m. M pa konprann. Paske gen anpil biznis ki fèmen akoz de kowona, yo fèmen, a fè nenpòt 1 an, 1 an edmi, l fèmen, l tou fèmen nèt. Aprè, yè m ap pale yon nèg, misye di m yo te wè ti biznis, m t al pran yon moun avan yè. Se pa avan yè non, semèn pase. Misye di m espas sa, avan kowona, li te bay 17 000 dola pou li pa mwa, yo pa t vle ba li l. Kounye la, yo ba li l pou 3 000 dola. Yon espas pou l te fè yon ti resto. Kounye la, yo ba li l pou 3 000 dola pa mwa. Bon, m mande w yon bagay. Nan zòn Times Square a, New York, pa gen, èske gen restoran ayisyen, like, pati a. M pa kwè gen restoran Manhattan. Anndan, kòmsi nan sant, nan mitan vil la, pa gen twòp restoran ayisyen. Gen kèk plas m konnen, tankou m konnen Konpayi Chosen 4 a, gon lòt kote ankò, m konnen. Men yo konn bay kèk ti manje ayisyen, men se pa tout jou. Se yon jou yo chwazi pou yo fè yon konpa Tuesday oubyen konpa Thursday. Epi, yo jis, ki manje ayisyen yo bay? Vann akra, bannann peze, epi griyo. Epi that's it. Epi kèk prestij. But se restoran. Men pa vrèman gon restoran ki tipically ayisyen anndan city an. E kòmsi la, ou al konbyen restoran e kòmsi m ta di w, ayisyen ou jwenn Miami Beach, kòmsi zòn nan mitan touristik la, ou p ap jwenn, yon ti jan difisil. Te gen youn, wi, malerezman, m pa janm gentan konnen li, se te Tap Tap. M pa t gentan konnen li fèmen, man. Men m p ap ba w manti, se yon domèn mwen enterese ladan, e m gon moun ki New York, le jou moun sa di wi. Se yon bagay m ap chèche pou m fè anpil. Sitou Miami Beach la, man. Paske m rankontre anpil moun nan beach la, e yo ap mande w pou manje ayisyen, man. Ou pa ka rankontre yon moun. E sèlman nan beach lan? Ki pou l pa mande w, like, bon, non, jeneralman, moun yo se nan beach la yo ye. E kwè pi gwo oubyen pi bon restoran ayisyen. Restoran ayisyen genyen bò isi an, se Chèf Kreyòl. Li gen plizyè lokasyon, manje l yo bon tou. Men santral la, se nan Ti Ayiti, sa nou rele Little Haiti a. Men lè w rive nan Chèf Kreyòl la, mwen menm pèsonèlman, m al de fwa. Li prèske enpratikab pou ke w achte manje a la. Bagay ki rive se ke l toujou bizi. Ou konprann? So, e se pa espas ki genyen vre. Anpil fwa lè w parèt pou achte yon manje, man, li konplike. Bon, mwen m pa tèlman manje nan lari, men m panse se yon opòtinite. Gen paske tout, menm bò isi, an plizyè fwa m jwenn, tankou dènyèman m te jwenn, m toujou jwenn moun k ap di m kote y ap jwenn yon bon manje ayisyen, dèfwa se Brooklyn m oblije voye yo, paske downtown Brooklyn, m sonje gen de restoran ayisyen downtown Brooklyn, men pa vrèman gen nan city an, men dèfwa ou konn majorite touris la, se nan zòn touristik li vle rete. Nan zòn touristik li vle rete. Ayisyen nou gon pwoblèm, man. Nou gon pwoblèm nan kesyon restoran. Yo fè ba yo a l'ayisyèn. M pa konnen kòman nou. Yo, kòmsi si w parèt nan yon restoran jamayiken la, ou ka wè tout manje yo enstale sou kontwa w la, ou di men ki manje w vle, ki manje w vle. Ayisyen, gen griyo? Ou gen kabrit? Ou panse ou pa janm wè kisa k gen ak kisa k pa gen vreman. Epi manje yo kòmsi prèske pa janm pare alè. Bon, li gon restoran tou, m ba yo piblisite sa, ki Cuisine Créole, ki plizoumwen fè mye nan sans sa. And Crazy Chicken tou fè mye. But kòmsi m ta di w gwo restoran ayisyen ki pi pre zòn touristik yo tankou Chèf Kreyòl, ou pa jwenn sa. Se yo pran òdè pou ou, and then apre sa yo manje yo ba ou. Non, bò isi an sa vin gen kòmsi gen, men e pa gwo, men gwo restoran se òdè pou yo pran pou ou, men bò isi an sa w ap di a gen anpil ti restoran ki fè l, men gen gwo restoran tou se òdè yo pran pou ou, konsa tou nan leve ou chwazi manje, bagay sa yo, men pa gen vrèman. Pifò restoran ki nan mitan downtown yo se òdè, òdè manje, ou pa wè manje, yo ba w yon meni, ou òdè manje, epi pote manje ba ou. Yo pi chè. Ki kote w al annik pat ou chwazi manje ou manje yo. Men bò isi an, men toutan, ou konn konbyen fwa m monte, moun monte machin, men moun ap di m konsa, yo manje manje ayisyen deja, m di ki kote? Labadi. Yo t al nan cruise, yo monte, yo rive Labadi, yo goute yon ti griyo, yo panse manje ayisyen. Anpil moun di yo al Ayiti, epi se. Yeah. M gen yon pakèt moun ki di m y al Ayiti deja. M di, ki kote w ale? Oh, m te nan cruise, cruise lan te fè yon stop la Ayiti. Epi yo di m sa vrèman Labadi li ye. Bagay nòmal, monchè. E non, m poko janm moun share live la, jodi a m pral bay minit. M poko janm jwenn yon moun ki manje manje ayisyen ki pa di m konsa manje ayisyen bon. Dènyèman m te kontre yon mesye ki sot Tampa, li di m yo, tou 2 zan de sela, l kontre, premye fwa, pre 2 zan de sela, l jwenn e manje favori l, m mande ki manje li, misye di manje ayisyen, l t ap bay blag. Misye di madanm mwen pa renmen kote manje e restoran plase. Men chak semèn m toujou pase la, yon jou moun yo tèlman konnen, moun yo tèlman, li tèlman achte manje la chak semèn, moun yo vin konnen l kounye a. Depi l parèt, menm si pa gen pikliz, moun ya fè pikliz pou li. Madanm ni renmen manje a, men madanm ni pa renmen kot manje a, madanm ni pa pral dèyè manje a, kot manje a plase a. E misye di, e mwen k ap entwodui madanm mwen nan manje kabrit, manje poul di, hot chicken. M di, e konsa l di, hot, ou konn moun bò isi pa di, ou konn poul pa yo yon ti jan mou, yo rele chicken peyi an, hot chicken. M di, ah, ok. M di, yo, m pa konn kòman nou fè e goat, but your goat is, yo, se di yo pikliz nou, gade. Yeah, jan misye ap voye monte, misye di li renmen manje, li renmen mizik lan, men kòmsi li pa ka. Dènye fwa, li t ap di m tou, dènye fwa li mennen de twa zanmi l ansanm avè l pou y al manje, zanmi yo di konsa, kòman w fè dekouvri yon plas konsa menm? Paske ou gentan wè kòmsi misye genlè, misye moun gen ti mwayen. Misye ap eksplike, misye di, misye pa eksplike kòman l fè dekouvri plas la. Men misye di ke l mennen zanmi yo, zanmi yo te yon ti jan enkyè, paske si manje a safe bagay sa. Men lè yo fin manje manje a, yo di, e lè yo fin manje manje a, yo di, èske yo ka pase nan lokal la pou yo achte yon pla pou madanm yo, pou ka lakay yo, bay madanm yo goute. Ay, misye di, Yeah, Miami, Miami, yeah, Miami gen anpil, anpil restoran ayisyen. Vrèman, anpil. Men gen ki mabouk tou. Men vrèman, m panse li gen yon pi gwo ki pou fèt, like, kòmsi pou yon bon restoran ayisyen ou ka mennen moun nan ale, l chita, l manje, tankou se yon gwo restoran, ou se anpil plas pou moun nan genyen. But, fè aranjman yo. Si se yon take out w ap fè, just fè take out la and then ou fè l bèl. Ou konprann? But, e se kòmsi nou just neglijan. I don't know. Jan ta gon plan konsa, men. Plan, nou gon plan, jan ta gon plan konsa, men plan lan se pou Cancun li oubyen Playa del Carmen. Avèk zòn sa pa gen stil manje sa yo menm. Yeah, nan 2, 3 zòn la, di m pou m leve dèyè pou m al mennen l Mexico la pou n al fè sa. That's nice, man. Take me in. I'm gonna be in, in. Paske kòmsi nan zòn sa yo, tankou dènye fwa, mwen chak lè m ale, m toujou ap pran enfòmasyon. M rankontre yon pakèt moun ki di m konsa, bezwen anpil kòb nan zòn sa pou ouvè yon restoran, epi gen anpil plas, tout bagay yo gentan set up deja, se jis kòmsi ou pran lis lan. Ou jis pran lis lan, epi, paske de restoran, gen de ou twa restoran jamayiken de Playa del Carmen, yo pa ka manje nan plas sa yo menm. Lè w rive kote sa, ou pa, ou konnen, non, e pa, yo pa vann twò chè, yo vann yon ti jan chè pou zòn nan, men akoz ke yo vin si tèlman gen anpil demann, yo blije monte pri an pou moun ki, se moun ki ka vini, ki vini. E ou konnen gen anpil moun blan, an, lè, zòn nan e zòn touristik li ye. Se yon zòn kòmsi n ta di w, tankou Miami Beach li ye. Tout moun ap pase kòmsi beach lan pa dèyè, men gon ri devan beach lan ki plen restoran, plen aktivite. Yo, devan li gon bagay la sèlman, men, moun annik anvayi, moun yo chita nan lari an pou yo manje, men. E manje an, ou konnen lè w al fè touris, ou vin ak kòb la pou depanse. Menm si yo di w pla. Nan, fò jwenn kote pou bay li. Fò jwenn kote pou bay li. Bon, maten an, maten an m t al nan mango la. Maten an m t al nan mango. Bon, jan moun yo di an anglè, mango, mango, mango speaking. Lè w tande m t al nan mango, m pase fè sa. Ebyen, nou New York, konnen, e bon, se la, ah, ki moun ki sa? Wè, sa rasi. Ou konn sa k rele rasi? Sa rasi, man. Ou t al nan mango. A fò wont sa. Mango sa tèlman dous, man. Mango kòn, wi. Mango kòn. Bò isi an, bò isi an nou pa gen bò isi an nou pa gen mango picking, but nou gen apple picking. Ah, monchè. Ayisyen m ye, monchè. M pa gen apple picking an Ayiti. Oh, ah, mwen fè son, lontan lè w pral ka mennaj lò Ayiti, fò pou ti pòm.